Bonswa tout pèp ayisyen m nan yo, jodi a m vin salye nou avèk Shadow Master sans oublier HL Nelson. M vin reprezante nou mesaj sa mezanmi, kote 2 bato rive an Ayiti, Kanadyen, Kanadyèn yo ateri sou nou mezanmi avèk 2 bato de gè, di ke yo vin prete Ayiti sekou. Mezanmi pèp ayisyen m nan yo papa Bondye, m ta renmen konn èske se vre Kanadyèn sa yo rive Ayiti, èske se Ayiti vre yo vin prete sekou avèk bato sa yo mezanmi ki fè vwa maritim ki ateri an Ayiti la mezanmi yo pa fè vwa ayeryèn non mezanmi se vwa maritim yo pa gen vwa tèrès ki ateri Ayiti se vwa maritim sa vle di Pa gen machin de gè k parèt, pa gen avyon de gè k parèt, yo fè vwa maritim, sa vle di ke sou lanmè yo pase avèk 2 bato de gè yo vin ateri Ayiti, sa vle di yo vin prete Ayiti sekou avèk endividi sa yo ki an Ayiti k ap mete panik an Ayiti mezamou. Mwen menm m ta renmen konn èske se vre? Toutan ou tande yap di Ayiti Ayiti gen 2 ame kap vin an Ayiti kap vin prete sekou mezanmi cha de gè avyon de gè m pa konn si se foulay yap bay mezamou bon yo di kanadyen yo ateri Ayiti la mezanmi avèk bato de gè sa. Yo vin prete Ayiti sekou. M pa konnen si se nan Vilaj de Dye yo pral yo prale, yo pral prete sekou mezanmi, m pa konn si Kanaran yo pral prete pèp la sekou mezanmi, mwen m pa konnen. De jou an jou y ap di bandi an Ayiti vin pi chofe, anpi tou chak dè ou tande wi gen sekou k ap prete Ayiti, agoch adwat ap vini, sesi sela ap vini. Mezanmi epi tou bandi pran peyi yo nèt mezanmi pèp ayisyen yo paka mache kote pèp ayisyen yo paka mache moun paka manje pèp la paka fonksyone yo paka travay yo pa gen travay sak te gen ti bank bòlèt nan men yo mezamou ka grav wi mezamou ka grav wi pitit Bondye hein. Sak te gen ti bank bòlèt nan men yo pou yo viv a pitit yo, fè ti lajan, travay, ti pousantaj la pou yo ede kay fwaye yo mes amours, pitit yo madanm yo, bon bandi pran zòn nan papa Bondye. Bandi pran zòn nan, kounya bank yo oblije fèmen, yo pa gen yo pa ka al travay, yo pa gen kote pou yo al travay ankò hein, gade yon eta yon peyi. Hein chak jou ou tande wi chèf gran peyi ap voye sekirite an ayiti hein poutan se nan blòf yap pran nou hein ou tande wi fè paspò nou yap voye nou yap rale nou nan peyi yo gratis mezanmi pran tèt nou pèp ayisyen nou pa wè se non twou nou ye. Ou fè se bouche poko bouche nou sèlman. Yo pran nou yo mete nou nan yon twou, yo poko bouche nou sèlman. Ou wè sa map di nou an? Pran tèt. Nou menm ki konnen e nou menm ki pati a, yo di fè paspò nou, nou pati, nou pa konn nan kisa nou pran. Ebyen Kanadyen sa yo ki vin Ayiti 2 mas la la mes amours, m pa konnen èske se foulay yap bay, èske se tout bon, èske se pa nan plan yap pran pèp ayisyen yo mes amours, men mwen pa konnen. De jou an jou, ou tande lame ap parèt an Ayiti, Ayiti se mal lap vin pi mal. Kote m tap mache an Ayiti mezanmi, M tap mache Ayiti, e Kanaran mezanmi. Bandi pran peyi a nèt, bandi pran peyi a nèt. Yon ti zòn ki te soudevlope mezanmi. Men kounye a moun pa ka mache Kanaran ankò, bandi pran l. Kote m tap mache Pòtoprens mesye, gen plis de 200 nèg mezanmi kap mache yon distans de 10 kilomèt mezanmi a pye pran peyi ap mache hein pa gen okenn chèf ki mande yo kisa yo pot pou vann bon si chèf yo te mande yo e kouri yo tap kouri chèf paka ap kouri devan bandi mezanmi lapolis paka kouri devan bandi humm. Lapolis dwe abrite yo devan bandi pou bandi yo kouri. Bandi dwe ap jwe pwen devan lapolis. Lapolis pa ka wè bandi pou kè lapolis ap sote mezanmi. Ki eta peyi sa ye? Ki eta peyi sa? Kanadyen sa, Kanadyèn sa m tande ki ateri Ayiti sou lanmè sa mezanmi, ki 2 bato ki vin prete Ayiti sekou, mwen m pa konnen eske se foulay. Bon chak jou m tande Ayiti se rete menm jan. Bandi pran peyi a tout kote, se pa nan ti bwa ki an sa, se Vilaj de Dye, se pa le Vilaj de Dye, gad sa mawozo. M pa konprann anyen mezanmi, m pa konprann anyen. Pèp ayisyen nou menm ki nan vi nan peyi a e malere nou ye, pran tèt nou. Nou wè boujwazi yo fin kraze peyi a nan men nou. Eseye fè yon efò tou mes amours. Fè yon efò tou menm ke nou konnen se malere nou ye, e boujwazi yo ki gen lajan sa yo di se sa. Eskize m. Nou menm fò nou fè yon efò tou mes amours. Fè yon efò. Kote e se ti machann yo mes amours ki kenbe Ayiti aktyèlman la, e moun k ap travay dèyè biwo pa ka fè anyen pou Ayiti. Se ti machann yo ki kenbe Ayiti, ti machann k ap vann nan lari yo, se yo k ap brase lajan, fè lajan mache. Ou wè sa m ap di nou an? Moun k ap travay dèyè biwo yo, k ap kob la pa mwa, gen de pafwa mwa rive yo pa ka menm kob la menm. Moun sa yo kòmsi yo pa itil peyi a anyen. Se ti machann yo k ap fè pran sa, fè sa mache, fè sa mache, ki fè peyi a yon ti jan la. Ki peyi a yon ti jan tou piti. Paske, si se pou sa, bon, peyi a te tèt anba nèt. Mezanmi, nou menm pèp ayisyen, m ap di nou pran tèt nou. Elèv lekòl yo, y ap etidye mes amours, depanse lajan, hein, depanse lajan. Men kounya la, lè yo reyisi pou yo ta itil tèt yo, yo pa jwenn travay pou yo fè, mezanmi, yo pa jwenn travay pou yo fè, yo depanse lajan al lekòl, depanse lajan al lekòl, mes amours, men kounya kou yo reyisi pou yo itil tèt yo, mes amours, yo pa kapab. Yo pa jwenn travay, yo oblije, sa yo pat, yo ta etidye, yo pat dwe fè l, pwofesyonèl yo te dwe soti, men kounya ou tande yo fin lekòl, yo fin nan inivèsite, yo pa jwenn travay, wi, ou tande yo siyè dlo. Nan kisa nou pran la, mes amours? Nan kisa nou pran? Ou tande yo siyè dlo, ou tande wi, y ap vann dlo nan lari Pòtoprens. Y ap vann dlo. Travay pa dezonè se vre. Men, moun nan travay pou li itil tèt li demen. Hein? Ou tande siyè dlo, l ap vann dlo, l ap vann liv. Hein? L ap vann liv. Dèske l pa jwenn anyen pou l fè. E gen moun nan gen kapasite pou l prezidan peyi a. Hein? E l travay pou sa. Hein? Ou tande moun nan wi moute Sendomeng, li fin lekòl li moute Sendomeng, li pa jwenn anyen pou l fè, li moute Sendomeng, vin bay blan imilye yo, pase yo nan rizib, travay fòse. Hein? Moun nan travay fòse, li travay pou yon jounen, li travay pou nenpòt pou 5000 goud, ou tande bay moun nan 500 goud. Hein? Gaspiye kouray moun nan, mezanmi. Sa k fè sa, dirijan peyi nou k pa bon. Pran tèt nou, nou menm pèp ayisyen yo, nou menm k ap viv nan peyi a, ti malere yo, boujwazi yo, se yo menm ki politik peyi, se yo k bandi a. Moun n ap di k bandi a pa bandi vre. Se yo k ba yo zam nan. Kote yo ale, moun yo vwayaje, yo pati, èke nan peyi a yo chita, kote yo jwenn zam nan pou yo kraze peyi a? Èke boujwazi yo k pot zam nan ba yo? Politik peyi lòtbò, hein? Ozetazini, Ozetazini menm, moun k ap pase nou nan rizib la. Bay peyi a zam, kraze peyi a, hein? Jis pou l sa dirije nou, pou l pase nou nan tenten, pou l sa pran richès peyi a, mezanmi. Pran tèt nou. Ou tande wi, fè paspò nou, se si, se la, se lòt bò. E peyi l wi l ap pran richès. Hein? Ou pa tande l di si yon moun pa fè l pou ou, ou pa ka al lòt bò a. Si yon moun pa fè l pou ou, ou pa ka al Ozetazini non. Si w pa gen kontak leta Ozetazini an, kanè bank ou pou leta konnèt ou, ou p ap ka ale. Moun nan p ap ka fè l pou ou. Sa vle di li gentan konnen moun nan fè kanè bank li lòt bò a, l kite l la, l pa fè l travay. Li menm menm, li fò fè l travay nan peyi lòt bò a. Li fò travay li, ou pa janm konnen. Hein? Ou pa tande si w pa gen kanè bank ou, kont bank ou nan leta, moun pa ka fè l pou ou an Ayiti. Yo p ap ka antre w. Epi se jis pou l gaspiye w. Hein? Pou l pase w nan tenten. Ou poko konn sa k pral gen a moun sa yo k prale, li rale lòt bò a. Ou poko konn sa k pral gen. Nou menm, mwen di nou sa ankò yon fwa, mes amours, pèp ayisyen m nan, m renmen nou anpil. M pa ta renmen n ap viv nan difikilte. Nou pran tèt nou. Pran tèt nou, mes amours. Hein? Ou tande wi, e Kanadyen, Kanadyèn rive Ayiti, vin prete Ayiti sekou. Ou pral tande. On jou, 2 jou, 3 jou, bagay yo ap frèt Ayiti. Bon, kou yo vire, yo fè chap sa a, yo vire do yo. Mes amours, Ayiti tèt anba. Tèt anba, Ayiti tèt anba. Ayiti vin pi rèd. Bon, on konsèy m ap ba nou. Ou ta di konsa wi, e Ayiti yo vin prete sekou nan machin de gè, e eskize m, bato de gè sou lanmè. Mezanmi, nou tou wi. Ou gen ap wè pou wè se anpe mitrayèt wi ki yo di bagay la, zam de gè yo pote bay bandi yo wi. Nou pa janm konnen non. Nou konnen yon twouk nou pa janm konnen. Nou pran nan 3 wa. Gen zam wi yo debake an Ayiti nou pa janm konnen. Jis yo di si wi, se sekou yo vin prete moun pou nou sa konprann, pou nou sa konnen se vre. De 3 jou tande peyi a kraze pi mal. E zam yo pote Ayiti bann so, eskize m si nou di sa, si m di nou sa. Bann egare. Ayiti pa gen ranje pou l ranje. Se nan tenten y ap pase nou. Lòt semèn nan nou pral tande zam ki pat gen Ayiti, se li menm nou pral wè bandi yo ap leve anlè, pran lari a ansanm avè l, lapolis pa ka rive sou yo. Se yo menm, se sa Kanadyen yo pote. Pa vin egare pèp la. Mwen menm m gentan pran nan kou deja, m pap egare ankò mwen menm. M pap egare. M gentan konnen sa k pèp, sa k nasyon sa yo mwen menm. M gentan konnen. Se boujwazi yo ki pran nou nan kou. Anben.